Fò m chèche lapè m avèk tout moun. Nenpòt moun li te ye a, m dwe gen lapè. Poukisa m dwe anpè? M toujou di w, si w pa gen pè despri, ou konn yon moun ap kouri la, l al Santiago, l al bay, se pa dyab rasyal jan yo ta vle fè n konnen an non. Se pa, mm. L ap chèche yon lapè. L ap chèche pè despri l. Gen yon moun ou ka wè l nan kay sa jodi a, demen l la, non. Se pa dyab k ap dejwe l, li pèdi pè despri l. Se sa fè ou dwe chèche lapè w avèk tout moun. Konbyen moun ki pa gen ènmi? Mwen m pa gen ènmi. Anpil fwa gen yon bagay nou rele l ipokrizi, si yon moun fè yon bagay se fòt ou l te ye, ou ba l distans li. Epi w kontinye wout pa w. Ou gade pè w. Si se amitye w oubyen li te twò sere, nou desere l. Men m pa kenbe w sou kè, m an pè ansanm a tèt mwen. M di w bonswa, kòman w ye? Enben oke, Bondye beni w. Paske si 10 minit konvèsasyon te konn gate sa, m ap ba w yon sèl minit la. M chèche lapè. Li di sa, sanktifikasyon, pèsòn. Ou te mèt te pwofèt, ou te apot, ou te evanjelis, ou te doktè, ou te pèsòn, pa gen moun k ap wè Bondye si yo pa sanktifye.